Tout Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, kit ou te legal oubyen ou pa t legal, fè mesaj sa pase pou nou. Kit ou t ap viv Repiblik Dominikèn ou pa t ap viv Repiblik Dominikèn, fè mesaj sa pase. Nou enpòtan anpil nan ekonomi Repiblik Dominikèn. Sa ka rive yon Ayisyen w ap fè tèt di oubyen ou pa vle konn sa, nou enpòtan anpil nan ekonomi peyi sa. Lendi k ap 22, madi 23, mèkredi 24 novanm, tout Ayisyen rete chita lakay yo. De fason aske pou nou moutre gouvèneman an oubyen pou nou moutre gran fonksyonè peyi yo, moun nou ap travay yo, nou pa kontan abi imigrasyon Repiblik Dominikèn ap fè. Pou nou moutre ke nou konnen ke yo vyole dwa imen. Pou nou moutre ke nou menm k ap viv kòm Ayisyen, nou pa chyen. Pou nou moutre nou pa chyen. Gen Ayisyen k pral di yo p ap fè l. Men, fè l, kit ou te gen dokiman, ou te gen rezidans, ou te gen cedola, Repiblik Dominikèn, fè l de fason aske pou moutre ke ou konn enpòtans frè w ak sè w, madanm ou, pitit ou, y ap fè sa. Nan kontèks sa, m di nou, pibliye mesaj sa, fè l mache. Nou gen anpil òganizasyon ki gentan chita sou sa deja. Du kote de Punta Cana, nou gen òganizasyon kapital, nou gen legliz ki gentan chita sou sa deja du kote de Soso a. Ebyen an nou fè mesaj sa pase. N ap gen spòt k ap nan lari apati de mèkredi. N ap fè l mache tou. Tout moun le 22, 23, 24 rete lakay nou pa ale travay. N ap fè yon grèv an silans lakay nou pou nou moutre ansanm nou fò. E ou gentan konn sa k pral pase ou menm ki Ayisyen ki entèlijan. Tout gran negosyan, tout gran fonksyonè yo pral leve kont prezidan an. Se sa l pral ye. Paske yo kòmanse ap plenyen. Enben an nou fè yo fin plenyen nèt. Punta Cana se santral touris Repiblik Dominikèn. Tout mesye k ap travay Punta Cana, Kap Kana, Babado anndan tou fio, fio sa. Tout mesye k ap travay kapital, tout mesye k ap travay Duarte, 27, rete lakay nou. Kit ou te gen rezidans ou pa t gen, rete lakay nou. Ede m fè l mache. Ede òganizasyon an fè l mache. Ede legliz. E ou pral jwenn plis videyo k ap pibliye. Jodi a m di w, ede m fè l mache. Epi, ou pral wè sa k pral pase. Tout Ayisyen, ansanm nou fò. Kit ou te gen biznis, ou pa t gen biznis, kit se travay w ap travay, fèmen biznis ou pou de twa jou. 3 jou. Si w pa ka fèmen l pou 3 jou, bat pou premye jou a byen pran. Epi w ap wè sa k ap pase. Pral gen anpil plenyen. Ansanm nou fò. L'union fait la force. Pa okipe okenn lòt Ayisyen k ap di w li p ap mache. Pa okipe okenn lòt Ayisyen k ap dekouraje w. Menm pou nou te pran endepandans, te gen trèt nan mitan nou. Te gen ènmi, te gen pwòp Ayisyen ki te ti sousou. Enben ede m fè l mache. Ansanm nou fò. Ansanm nou fò.